Sa m di nou? Pa manyen anyen. Menm yon parapli, yon blad, pa manyen ditou. Nou tande sa m di nou an? Timoun yo, paran timoun yo, nou ka vin pran bagay yo aprè. Lè selebrasyon fini, aprè yon 3 jou, 4 jou. Oubyen nou kite yo la pou yon lòt dekorasyon oubyen yon lòt bagay k ap fèt. Se de bagay ki trè chè, m pa pral avè yo. Se de bagay m ap kite pou espas la. Tablo yo, m envesti anpil kòb pou m gen tablo yo. Chak kote m pase m fè aktivite a, yo toujou di m kite tablo. Palè San Sousi, mwen sot fè l. Aprè m fin fè l, m fè yon travay 18 novanm, m t ap fete fèt de lendepandans, e fèt batay de Vètyè. Mwen te ale kote direktè ISPAN an. Mwen te di direktè ISPAN an, a tout espri nan tèt mwen. Mwen te di l, nou wè pyebwa sa ke nou anchene an, m pa ba nou yon ti tan, l ap derasine. Paske se peyi a nou mare. Nou mare jistis peyi a. Paske se te yon pyebwa ki te la pou te bay jistis. Rele l'arbre de justice. Direktè ISPAN di, se yon pyebwa nou pran nou kenbe, paske si nou pa t kenbe patrimwàn nan, li t ap brize. M di mon fils, sa nou fè a nou konnen l, sa leta fè a l konnen l. Li mare jistis nan peyi an pou leta pa bay jistis. Trè byento pyebwa sa pral derasine nan rasin. Nou te mèt te anchene l, nou anchene l. Lè pyebwa, lè pou l rive pou l derasine, l ap derasine. Vin fè travay la le 18 novanm. 18 desanm fè yon mwa. 19 desanm, pyebwa derasine. Derasine. Li pa kase non. Li derasine. Sa vle di, trè byento, nou pral wè kòman moun vakabon pral manje, yo pral manje grenn vakabon nan peyi a. Nou pral wè kòman yon revolisyon pral fèt, espri pral fèt. Wè anwo an, m te jwenn anpil difikilte. E m di nou mèsi paske nou saj, nou enb. Mwen renmen nou. Anlè a, li pa t fasil pou mwen. Se te yon moman ki te difisil. E men se Espri ki te voye m. Lè m rive yon kote m pa ka jere espas la ankò, mwen kriye. Mwen di Espri yo pou nou fè m depanse lajan m vin la. Pou se konsa, gang pran yon zòn, yon pakèt jèn gason ki pa menm moun zòn nan, vin nan zòn nan, vin mawon. Gade mezanmi, yon sèl kou, moun yo, vakabon fè m peye 60 konbyen mil dola, kach. Fin ba yon premye kò gang, li di li voye yon lòt dezyèm. Dezyèm nan di si m pa jere l, m p ap ka fè aktivite a. Men malè pral rive yo tou. Aprè sa, yo vin mande m padon. Paske m te rale akansyèl la pou yo. Yo te vin mande padon, yo di sa p ap janm fèt ankò. Malgre te gen de twa grenn ladan yo ki te plake dèyè machin nan bis nou an pou yo te fè nou menas, men nou pa t pè. M ap di nou sa. Jodi an, sa k ap fèt lan, li se fyète nou. Sa m te fè fò e Palè San Sousi a te pi gran. Te pi gran lontan devan sa m fè jodi a. Men ou konnen sa m fè jodi a pi byen reyalize? Paske sa m t ap reyalize la anwo a, m te strese. M t ap kouri. Gade, wè kapèt yo? M poko menm fin bay benediksyon. E gade m wè woulo pou kapèt mwen ki nan men yo. M pote yon pakèt drapo byen chè. M depanse kòb m fè yo. Malgre m peye yo. Yo monte, yo rale drapo yo al avè yo. Blad al avè yo. Gade, wè, e, m te genyen de doum. Yon doum ki te plen ak wonm, diven, chanpay, paske te bagay wayote m t ap fè. Moun yo chavire l. Gade, yo pran dlo a pa chache ale. Yo fè yon gwo gagòt, sa te fè m mal. Men aprè, nan sware lè m al priye, m di poukisa yon pèp konsa, grangou konsa, m bay fè 3 gato. Gade, gade, gade mwen gato ap pase sou tèt mwen l prale. Oh, mezanmi, bagay la te fè m mal. Epi w bay yo chak yon boutèy. Yo di l pa bon, fò ba yon lòt. Epi y ap mande w lajan. Ou fin bay kòb la, lòt la di te gen 15 moun deja li te pran pou peye. Bagay la te vrèman, menm lapolis te ladan l tou. Si m pa mechan te di nou. Menm lapolis te dechèpiye m. M te di espri pa voye m nan lye sa yo vin fè bagay pou nou. Paske jan de moun sa yo, m ka annik di yon pawòl malè rive yo m pa vle fè l. Gade menm kapèt sa yo. E gade m gade nou wè yo gentan ap woule yon pakèt kapèt k achte byen chè. E woule m wè y ap woule kapèt yo, y ap pase sou kodo. Se gras a yon moun ki di non ban m kapèt la pou m ka al avè l ki fè m jwenn kapèt la jodi a pou m reyalize sa m ap reyalize an. Mwen di nou mèsi e chapo ba pou nou. Ke espri zansèt mwen yo beni nou, pou fyète nou, nou onèt. Nou onèt. An verite nou onèt. Pami tout kote m fè travay deja, nou onèt. E lè m pral nan emisyon Pòtoprens, m ap di moun Fòlibète onèt. Yo respektye. Men li pa dous pou mwen. Kach. Gade, gon kote m pa gon goud, m tonbe kriye. Moun ki t avè m yo mache prete kòb nan men yo. Te gen de twa dyaspora avè m, gade yo te chèpiye dyaspora yo. Men sou moun dyaspora yo tou y al fè konnen yo dyaspora. Mwen menm m pa vle di moun se dyaspora. M ap pèdi nan dyaspora, dyaspora. N ap tande m? Gon kote m vin rive, m di poukisa nou voye m la e m pa gen kòb? Kòb ki nan fil fini. E gade m gade espri yo, m kase tèt tounen, m vire m ale. M ranmase tout bagay dekorasyon m ale paske m pa ka fè dekorasyon. Nou fin bay kòb, yo di fò n bay kòb ankò. Nou ranmase tout afè nou, lapli tonbe. Ranmase tout afè m ale. Pandan m nan wout la, paske dyaspora yo te pè, yo di non, sa se gang ann ale, manchèt te nan men yo, paske konnen moun ki sot nan mòn yo ye. Epi lè m rive nan kafou lanmò a, tande yon vwa parèt antre sou mwen, di pa fout fè m bagay konsa. E se te anperè a ki te parèt. Di se fout granmoun mande w fè yon bagay. Ou pè moun sa yo, se fini m bezwen fini avè yo wi, m pral ba yo kout van anlè a wi. M ap voye lajan ba ou. Nou pa mande m pawòl, nou p ap kwè. Se gade m gade m pran telefòn mwen ap fè kikikikikikikiki lajan k ap monte pou m jwenn lajan pou m peye yo. Se premye kote m reyalize avè bò lakay mwen, moun yo enb tou, Petyonvil, moun yo enb, yo pa fè dega. Men Milo, m ap mande Bondye pou l pa kite m rive kote konsa ankò. Kriye. Bagay ki rele frèz, pòm, rezen, gade mwen yo anba se sèl yo ale. Pa kite menm yon ti kal bagay pou m rive lakay mwen pou m manje. Apa ri n ap ri, pat rejim bannann, te mete pat rejim bannann, yanm, yo pote yo ale. Wi, m tou menm chache dlo yo pran pa sak. Di m separe, pataje a lòt moun. Ah, yo goumen avè m. Yo koupe yon ti dwèt, koupe manke kase dwèt yon ti pitit ansanm avèk mwen. Mete chapo ba devan nou. Mwen respekte nou. Nou enb, nou saj. Nou pa fè menm jan avèk vòlò asasen sa yo. Men fyèl yo pral pete tou wi. Y ap kite visye. Ya di ba yo, ba yo, ba yo. Depi yo pale, pale, ba yo. Gade, se kòmsi m tande vwa ap di ba yo, ba yo, ba yo, ba yo. Konn jòj, ba yo, ba yo, m ap ba yo. Gen kote kè m fè m mal, m pa vle ba yo. Ah, espri a di ba yo, ba yo, ba yo, pa bezwen, bezwen, ba yo, ba yo. E pou sèl jou yo bezwen ba yo. Epi de twa jou pa pase, pye bwa rache. Yo poko konprann sa k pral pase a non. Epi lapli kòmanse tonbe Okap. Lè espri voye fè yon bagay yon kote, tout moun granmoun. Mwen menm se yon timoun, se yon egare. M pa konn anyen. Ou wè sa m ap di nou la? M pa ni manbo, m pa pran ason, m pa konn anyen. Tout sa m ap fè la, e tande m tande vwa ap di m fè tèl bagay, fè tèl bagay, fè tèl bagay. Ou wè tout sa nou wè m ap fè la, espri nan zòrèy mwen, depoze tèl tablo isi, depoze tèl bagay isi. M pa konn anyen. Se espri a k nan zòrèy mwen k ap di m fè sa, fè sa, fè sa, fè sa. M ta renmen n al vizite tab yo anndan. Tout se espri di manje. Al gade. M pa konn anyen. Espri di m ranje. Yo di m tèl tab ap tèl la, tèl tab ap tèl la, lòt tab kote ke yo t ap ekri akt endepandans lan, kote yo t ap fè reyinyon, fè l tounen yon bèl tab, mete sesi. Al antre pou nou wè. Tout se nan zòrèy mwen m tande, se pa yon bagay m te gen plan nan tèt mwen, mwen konnen. M pa konn anyen, on egare m di nou m ye, m pa konn anyen. Men yo just ap pale nan zòrèy mwen, y ap di m sa pou m fè. Sa vle di, silvouplè moun ki prete m tab yo, mèsi anpil. E rekonpans lan se pa mwen k ap ban nou. Se kouraj nou, se fòs nou, se lanmou nou ke nou renmen travay k ap fèt nan peyi nou. Paske li lè li tan pou nou amonize, li lè li tan pou nou gen libète nou, li lè li tan pou nou kase tout chenn esklavaj. So, mwen renmen nou, mwen di nou mèsi, e n ap fè priyè final. Pa bliye m di nou ap tann lanjelis pou m kapab pete fe datifis yo. Ba yo sa, m ap bese, m ap peye yo, ba yo sa. Wouj la yo te mande, si gon lòt moun ki fimen. peyi w, se nan koko l ye, pa gen nan baza. Sa vle di, nou tande sa m di an, pa kite timoun yo vin manyen anyen sou tab yo timoun. M konn timoun yo bagay ki renmen ti pòm, ti rezen, ti sesi, ti sela. Pa kite yo vin degaye bagay yo silvouplè. Kite bagay yo avèk onè, ak respè, ak imilite, avèk sajès. Pa gaye bagay yo. Paske bagay yo fèt sou tab lan, se pou enpòtans peyi an, se pou fyète peyi an, se pou selebrasyon peyi an, zansèt nou yo. Paske zansèt nou yo pèdi fyète yo, yo pa onore yo. Tout moun di yo dyab. Legliz vin modènize, ap trete zansèt nou dyab. Yon gwoup moun ki te batay, ki ba nou endepandans. Apati de jodi a, retire sa nan sèvo nou. Afè moun ap di nou zansèt nou yo se dyab. Se tout dyabolizasyon sa yo ki pèmèt peyi a dyabolize avèk tout gang. Moun ap manje moun, moun ap poudre moun, moun ap vann nanm moun, moun ap tiye moun kay ougan, li lè li tan pou sa fini. Ann ale tanbourine yo, kout tanbou! Tanbou pou zansèt nou yo, Awochanago. Ann ale tanbourine yo. Pa bliye nou gen dènye fe datifis pou nou pral pete an. Yes, ann ale, ann ale, tanbourinè yo. Talè, talè, avan nou bat tanbou a, m tande yon chan. Ba djakout la nan do. Chita nan dlo Maria. DJ, DJ, pa konn anyen non, chante, pase mizik la pou mwen non. Awochanago! Kote bwa yo yo, kote lion de la tribu de Juda yo.